Mwen menm, Gracia Delva, m gen yon sèl pozisyon ladan l. Pozisyon pa m, sa k ap pale nan peyi an. Si komisyon an, yo jwenn ke mwen menm, nan konvèsasyon m avèk Anèl, ke on fwa nan kontni an, nan sa m di avèk Anèl, ke m janm angaje m on fwa pou m asosye m avèk aktivite ke Anèl ap fè, mwen dakò, mwen aksepte pou ke pou m peye. E pou on fwa, fò peyi a gen jistis ki fèt ladan l. Pou on fwa, fò gon nèg ki aksepte pou l peye. Si on fwa mwen menm, m te angaje Anèl, oubyen nan kidnapin, oubyen nan vòlè, oubyen ba l zam, pale de zam avèk Anèl, nan anpeche moun viv, se pou Sena a leve iminite mwen, pou mwen menm mwen jije, kondane, al nan prizon. Ou pale avèk Anèl. Ou konn konvèse avèk Anèl? Ban m di w, m pale avèk tout moun. M gen yon nimewo telefòn depi 2010, 31 70 22 81. Se nimewo tout moun konnen, m pa janm chanje l. Sa vle di ke tout moun rele m, tout moun ka rele m. M pa kwè ke se mwen sèl ki pale avèk Anèl oubyen ki pale a Bougòy, ki pale avèk Boulos rekonèt ke se lidè kominotè yo ye. Boulos di l nan emisyon radyo ke rekonèt ke nèg ki chèf bandi yo se lidè kominotè yo ye. Men yon sitwayen kou Anèl lapolis ap chèche, kisa l ka di avè w kòm senatè? Kisa nou di pa egzanp? Yon sitwayen lapolis ap chèche, bon, ant mwen menm avèk ou, ou di m lapolis ap chache Anèl. M pa kwè lapolis ap chache Anèl. W ap chache yon moun ki kache. Yon moun ki nan mawon. Yon moun ou pa ka wè. M pa kwè lapolis ap chache Anèl. Lapolis konn kote Anèl ye. Gen 200 milyon sou tèt li. 2 milyon, 2 milyon sou tèt li. Bon, ou fè tout moun ap di kote Anèl ye, pa gen 200 milyon ankò sou tèt li. Bon, lapolis konn kote li pou milyon sou tèt li. Ay teyat. Men senatè, Men alò, kounye a, se kominikasyon an frekans ki fèt ant ou menm avèk li. 7 fevriye pou rive 23 fevriye, genyen prè de 24 kominikasyon ant ou menm avèk li. Poukisa tout frekans kominikasyon sa yo? Konteni an pou yo ban m. Kisa m ap di avèk Anèl? Se li ki pi enpòtan pou tout moun. Sa m ap di avèk Anèl li ki pi enpòtan pou pèp la. Tout Ayisyen, sa m ap di Anèl li ki pi enpòtan pou nou. 1, on fwa m te angaje a Anèl, fò m peye. E m dispoze, m pare pou m peye pou m al nan prizon. Si mwen on fwa m te patisipe nan kenn aktivite ke Anèl ap fè pou anpeche sosyete a viv. E si Anèl ta revini, sa l konn pale avè w?